Pa prale non. Zafè w, epi ale kote. Travay, travay, frè. Ya. Bay kontak mwen menm la. Kòm mwen vin yon nèg, pa kwè nèg la trè byen. Men ou menm ou mèt yon misyon m bezwen ba w fè pou mwen. Chè, depi w wè m, ou pa bezwen wè misye, paske misye se boul grenn mwen. Kote m ye, se la misye ye. Èske w. Bon, Mito menn, sa k pase frè? Sa ti kontwòl linèt ou menn? Monchè menn Tony menn, pa fòt mwen non nèg. Bon, sa fè konbyen tan depi nou wè menn? Tito menn, ban m di w byen kòman bagay yo ye menn. Yo menn, nèg vin pa gen tan menn. Epi chonje ti wougan mwen avè te alèz la menn. Yo menn. E misye m te vle pale w la twò papa. Yo, nan moman la menn misye vin kanpe de gidon nan bouda m menn. Sa w fè a misye menm? Monchè menn, se yon lè m t al lakay misye konsa, misye di, yo, m konn toujou pase al bwè ti gwòg lakay misye. Misye di m gon travay li pral fè. Mwen menm m pa t vin pou rete, m di men pa gen pwoblèm, m ale. Men, m gon bagay m bliye nan men misye, e lè m rive lakay mwen m chonje, m tounen al dèyè l nan men misye. Lè m rive menn, m chonje ti dam papa l te mouri lòtrejou a menn. E ti dam sa m jwenn ki kouche sou kabann misye, ti dam lan endispoze, li entatad, pa konn anyen menm, pa konn moun. Sa w fè misye? M pa jwenn misye menn, senpman pòt misye k ret ouvri. Epi a mesye, on malfektè, si nèg la e malfektè li ye, li konnen l ap bay pwoblèm nan peyi a, nan zòn nan konsa. Mesye, ou dwe fè fen avè l menn. E kòm ou di ou pa jwenn li, ok. Ou konn sa. Men kòm jiska mentnan ou pa gen kontwòl li. E mwen k ap di w tande menn. Ou konn sa k pi mal la? Ou konn vye mouchwa konn fè nenpòt vye bagay li yo. Ou avè l leve zonbi, avè l fè yon pakèt bagay. Li mete mouchwa sa kouche sou vant pitit la. Kounye a se chans pou mwen kite mouchwa. Monchè ou konnen m pa twò sòt. M fè sa pou m fè men. Kounye a m pran ti dam lan m al lakay mwen menn. Yow! Yow depi m fin fè sa menn, misye ki te konn se mwen k pou fè l menn. Misye rele m nan telefòn menn, bagay misye di m menn. Yow, menm lari m pè pran wi papa. Monchè, sa m ka di w kòm konsèy papa. Pwovèb la di mèt kòb veye kòb a. Si kòmsi misye ap menase w. An nou fè yon plan kraze misye fini menn. Se yon vye malfektè sal k ap bay pwoblèm nan zòn nan bagay. Yo, yo, miche pon timoun piti tou nou pa bay bon nèg moun ka kraze fasil fasil konsa non frè. Pa bliye yo bare misye plizyè fwa deja. Disparèt. Miche disparèt. Yo bare a katouch l ale, yo bare a manchèt l ale. E apre sa pwen an li menm se nan, se li ki gen vye pwen. Ou konn bòkò sal konsa pa konn pa gen vye pwen nan mouda yo. Fè plan, wè si mwen, men plan m ta fè wè misye. San l pa konnen, atann pandan l ap dòmi lakay li, m vin a gazolin m met dife anndan kay li. Mesye, depi lè Mito fin pale avè m bay sa ban m pwoblèm anpil wi. Pou m annafè ansanm avèk yon moun, m pa menm rekonèt moun nan. Bagay sa ban m pwoblèm. Moun nan rekonèt mwen, mwen menm m pa rekonèt li. Humm sa e pwoblèm wi. Fò m byen reflechi pou m konn jan m ap fè. E jan l ye la, m sispèk lavi m an danje. Fò m chache yon jan wi pou m trete bagay sa. Sinon, misye ap fin avè m vre wi. Pou m leve m, yo jwenn mwen kay misye. Se pa yon bon Bondye ki te voye Mito. M pa konn kote m t ap ye lè sa. Swa m te zonbi l oubyen sa l ta pral fè avè m menm. Kounye a m pa konn ki bò m t ap ye. Misye se Frandy. Ok, Frandy, mwen se Léon. Frandy. Wè jan m di w la menm. On djòb m bezwen ba ou fè. Men djòb la m konnen sèl ou ka ban m sèvis nan djòb sa. Monchè, li wè se mwen tcheke, djòb ou deja reyalize, li wè se mwen tcheke. Tout bagay ok, byen rache m ap fè sa pou ou. Depi kòb ou pou rete w sèlman. Men pa gen pwoblèm, se kòb, kòb pa ka bloke m pou sa, men kòb pa ka bloke m. E m ap ba nou minisyon tou. Wè men, depi w wè m pou sèvis, m ap tou ba nou minisyon. Pa gen pwoblèm. Se wè, epi patnè sa, Miko, avèk kòb. Depi w pa fè m jwenn li, nenpòt sa w bezwen, pa gen pwoblèm, m ap ba ou. Wè byen. Se m pa touye yo. Depi w fè m jwenn youn, m ap jwenn lòt la. Nenpòt nan yo. Men n ap ba w sèvis, wi patwon. Wè m wè w vin yon lòt nèg, zam m t ap sèvi, m ap vin ba ou. Kanabis. Kenbe sa nan fon nou, ou pi fè konfyans. Alèz wi frè. Misyon deja ranpli byen rapid wi frè. Misyon sa, m pa vle ni pou yon mwa, 2 mwa non mesye. Ki nenpòt erè, e nou k ap wè l non. Bòs la, ou pa bezwen pè pou misyon. Byen rapid, n ap gentan jere sa pou ou byen rapid. Non la misye, misye se yon grenn nan mouda l ye, l ap jere tout bagay alèz. Men jere bòs nou mesye, pa gen pwoblèm, bòs nou ap jere nou. La tout bagay alèz alèz. Kè kraze, kè pran pòz. Ah mesye, jan m wè nèg sa yo gen feblès pou travay la, m gen enpresyon menm si se zam nèg sa yo jwenn pou kenbe, y ap kenbe l wi. Antouka nèg sa yo m prèt pou ba yo vag. Nèg sa yo mache y ap mache mande, sèl vòlè yo rete pou yo vòlè. Ban m di w papa, misye, i gon nèg ki te fon plan pou li konsa menn. Lè misye, depi nan wout misye pa wè kot kay la ye non menn. Lè rive se gwo bime l jwenn wi menn. Lè misye rive kote misye te rete a, se yon bime l jwenn. Yon gwo sodo a vle di, vapè ap sot anlè tonbe anba. Si sa w di m nan e konsa l ye baz, olye sa bay misye vag. Monchè men, e aktyèlman la tou papa, pou jan misye pale avè m nan telefòn nan, m konnen misye ap prepare gwo kou pou mwen, e m pa konn kisa mwen fè. Bon, l ap prepare kou pou ou. Epi di m kap sou pa sa pou fè l ap prepare. Pase pou jan misye pale avè m nan telefòn nan men, misye di m l gon fèt pou l fè avè m ki pa ni lannwit ni lajounen. Olye sa menm, rele nèg la di konsa, pa bon menm. Non monchè, m pa mande nèg la padon monchè. Pou m di misye men nan fèt sa gen pou tiye yon bèf ki pa ni towo ni gazèl. Non monchè, m ap nèg la di towo monchè, men m tande nèg la se yon malfektè ye. Li pa ka fè m anyen non papa. Antouka frè Tito men, nou pa prete non papa, sa fè anpil lontan men. Monchè, fò n rewè ankò wi. Yo. Pwochèn fwa n ap rewè baz. M panse kòmsi. Fò nou wè yon kote men pou nou ka chita men nou imèse yon grenn byè pou nou bwè men. Ok papa. Nenpòt tan men, nenpòt tan men. Monchè men. Ou pa wè nou papa, pa gen cho. Pa gen cho papa. Se pa ti gason sa m te wè kay Mito a? Eb, ti gason, vini m pale w silvouplè. Mwen menm ou rele? Se pa ou menm mwen te wè kay Mito a? Wi, Mito se tonton m. Vrèman, e kòman w ye menm? M pa pli mal, m di gras a Dye. E Mito, kòman Mito ye? Li pa pli mal gras a Dye. Bon, se kote Mito m ta prale wi, men m pa konn si m ap jwenn li lakay li a. M te kite tonton m lakay la, men m pa konn si l soti kounye a. M gen yon kesyon pou m poze w wi. Kisa l ye la? Èske se ou ki mennaj tonton m nan? Mennaj tonton w? Non, se pa mwen ki mennaj tonton w. Tonton w di w se mennaj li mwen ye? Non. E poukisa w poze m kesyon sa? Non, se mwen menm ki jis mande w. Sa m di nou, dèyè Mito avèk Love. Ok? Ok, bòs la. Kòm m pa t byen wè, ou ka ban m yon ti bonm zòrèy ankò pou m ka pale byen. Ok. Epi n ap wè. Depi nou parèt, sa e pou enfòmasyon. Epi ok, pa gen pwoblèm. Ok, bòs la. Ok, respè. Kounye a m pral wè mwen avè Mito, nou kiyès ki pi cho. Mwen di vakabon an nan telefòn, kareman l di m, mwen avè l nou pral fete yon fèt, li pa konn si se gazèl ou se towo nou pral touye nan fèt la. Bon, mwen avè l nou pral wè kiyès ki towo. Paske kote m ye Mito pa ka la. Paske mwen ki towo, mwen ki pou dirije. Bon, kounye a fin bay 2 ti mesye sa yo misyon, m ta tèt frèt mwen, ti mesye sa pa ka bon pou al tou menm. Bon sèvis nèg sa bon mwen. Paske yo fè kou deja. Yo, an palan de sa w rele m vin la menm. Ou mennen m al fè yon djòb, m ap fè djòb la wi. Men vizaj misye ban m nan e pa vizaj nèg ki gen kòb non. Monchè, kòb pa make nan vizaj nèg la non menn. Jan w wè misye ye la, jan w wè i sal la, se yon bòkò misye ye. Misye bòkò, i malfektè, i tout nèt. Menm jan w wè e kò l sal la, e konsa kè l sal tou. Enben, misye kòb sal l ap fè nan lari a bay moun sèlman. Kòm ou di sa, m pa gen pwoblèm non. Sèlman pou bras la byen tonbe, byen tonbe, jan n pase pou n gen bagay sa nan men nou epi tou pou pòch nou plen pou n mache. Enben monchè, e kòb nou bezwen fè, menm si se kòb sal, depi nou fè kòb, e kòb. Lari a e konsa l ye paske nou pa t ap travay menn. Nou pa t ap travay. Sèlman sa nan panse m la e ba l travay la byen. Depi travay la byen, nou gen bras nan men nou, pòch nou plen. Fò n pa ta ka yo konnen nèg gen madanm, nèg gen pitit, fò nou jere may nou. Alèz monchè. Non, mwen pa mennaj tonton. Okontrè, mwen menm avèk tonton fè yon zanmi. Jou w te wè m lakay tonton nan, se jou sa mwen avè l te fè yon tonton. Se pa mwen menm ki mennaj tonton. Ok. Ebyen, ale non. M pa konnen, men ou prese nan wout la, m pa konn si w pa vle wè m. Bon, ki kesyon dwòl ti nèg sa vin poze m la a? Antouka, ban m leve m ale. M santi ni tonton m ni ti dam nan tou lè de ap ban m manti. Mesye, dat misye dwe m kòb sa mesye. Misye pa janm rele m menn. Non monchè, fò m ba misye yon kou pou l konn sa k pase. Bagay pa dwe fèt konsa menn. Kòb mwen deyò lontan. Kounye frè m, di m sa k pase la, pa m rele w la pou bay kòb mwen. Paske m nan nesesite moman sa menm. Ya, di m non, di m sa k pase, m ap tande w. Ya, ya. Ebyen oke menn, so, kòm ou di m pran pasyans, m ap tann ou menn, ou tande? Pa gen pwoblèm menn. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou.